bonswa, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt. M ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki konn abitye gade videyo nou yo, al vizite chanèl nou an, pataje yo nan tout gwoup WhatsApp, sou Facebook, ou pataje yo, n ap di w mèsi pou sa. Epi kote moun ou menm ki pral abòne ansanm avèk chanèl la, ki kontan de travay nou, w ap di nou nan kòmantè kote jodi a n ap wè kòm dabitid mwen toujou kontan, men jodi a m tèlman santi m fache, m tèlman santi m enève, m di fò m vin fè videyo sa pou m pale ansanm avèk nou menm ki nwa. Nou menm ki nwa, lavi nou pa itil anyen. Nou menm ki nwa, pa chache amitye ansanm avèk blan, blan pa konn renmen nwa. Ou menm ki an Afrik, ou menm ki an Amerik, depi se nwa w ye, yo met yon sèl etikèt sou tèt ou. Menm si w wè y ap di w yo bezwen w pou mari, y ap di w yo bezwen w pou madanm, men nan tèt yo, ou pa anyen. Imajine w, jodi a la m ap gade yon videyo an dirèk kote y ap filme yon polisye k ap tiye on nwa. Misye pran pye l, li depoze l sou kou nwa a. Pandan l depoze l sou kou nwa a, l ap tchwe nwa a. Malgre nwa a ap sipliye l, di l ap toufe l pa ekspire, kou l peze, misye fè kòmsi l pa tande. W ap wè kote misye pran de men li, men li, li fouye l nan pòch li epi avèk jenou li, li tiye nwa a. Mwen menm lè m ap gade videyo sa, tout priye m priye Bondye pou misye sot tonbe, pou nwa ta gon fòs, bon Bondye pa t tande m nan epòk la tou, petèt sa te gentan pase lè m ap gade l, m panse misye pa t ap kite nwa a mouri, men nwa a mouri, nou menm sa se yon revolisyon pou nou menm ki nwa, fò nou fè yon revolisyon, fò nou kòmanse pa aksepte sa rive, twòp moun ap mouri paske w se koulè nwa, yo menm yo blanch. Yo tou santi ravèt, yo santi zandolit, yo panse yo se moun pase nou. Nou menm pa chache amitye ansanm avè yo. Li lè li tan pou nou di non. Twòp nwa mouri inosamman. Twòp moun mouri, twòp moun mouri. Se pa de lontan. E pa lontan nou menm nwa n ap aksepte soufri, n ap pran imilyasyon nan men blan. Li lè pou nou di non, li lè pou nou mete tèt nou ansanm, swa si se lajistis k ap kanpe. Pou nou kanpe lajistis, pou nou bloke lari, pou nou di non, nou mouri twòp, nou mouri twòp, nou pa vle sa ankò. Ou menm ki patou nan lemond, nou dwe siyen petisyon pou nou di nou pa aksepte bagay sa yo. Epi ou konnen kote sa pi fè m mal la, se kote pandan eleksyon, epi w tande nwa prale nan eleksyon pou yo vote Donald Trump. Se depi Donald Trump moute a plis moun, plis nwa mouri konsa avèk tèlman l rasis la. Mwen menm si m te gen pou si m te gen pouvwa, se te yon fanmi m ki te fè sa, m t ap kriye tout mwayen m fè misye al travay ban mwen granmoun. Malerezman m pa konn kiyès ki fanmi misye, ki kote misye soti, ki orijin misye, men m swete manman l ap gade videyo sa menm si l pa ta konprann kreyòl, petèt pou man Bondye ta mete nan espri manman an, e pa sèl revoke pou yo revoke misye, e pa prizon pou misye al pran pou de twa, men misye sipoze peye sa l fè a. Misye sipoze peye sal fè a mwen menm bagay sa tèlman fèm mal m fè nwit m paka dòmi se nan tèt mwen bagay la rete depi m fin gade videyo sa se poutèt sa map gade nou menm ki nwa kap viv ozetazini yo pran nou kòmsi se moun ki klas mwayèn nan nou menm ki pi mal yo peye nou salè yo pi piti. Pase moun k ap viv lòt kote yo, pase moun ki gen po blanch yo. Yo peye nou pi piti, epi nou menm ankò nou plis pa fè efò nan lekòl. Nou ka konprann nou fò nan baskèt, nou fò nan foutbòl, men m vle pou nou fini lekòl nou, pou nou antre nan Harvard, nan gwo inivèsite yo, pou nou soti gwo bagay Etazini tou, pou nou al nan palman yo. M konnen nou pral di Obama te prezidan. Nou pa bezwen sèl Obama prezidan. Men tèlman n ap gen kapasite, nou ka rive lwen. M vle pou nou kòmanse pran konsyans nou nan avèk etid nou pou nou rive lwen dekwa lè yo genyen pou se pa de chay sipòt n ap viv pou e pa yon ti lwa k ap vini konsa pou yo mete sou nou nou pral viv nou pa pral travay nou lage tèt nou nan dwòg nan fimen plis ke nou fè yon bagay ki enpòtan ansanm avèk vi nou li lè li tan pou nou kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou di non si Bondye te kreye selon sa yo di labib. Di, Bondye kreye de moun. Li kreye Adan, li kreye Èv. Apre sa, tout moun ki sou latè soti nan sen Adan, yo soti nan sen Èv. E pa paske yo menm yo soti kote k bon an, nou menm nou soti kote k mal la pou nou aksepte pou y ap maltrete nou, pou y ap matirize nou konsa, nou toujou aksepte yo. Nou pa janm di anyen. Nou la n ap sibi, n ap sibi, kilè, kilè, kilè n ap leve kanpe, kilè n ap di non nou pa vle sa ankò, ou menm ki se ameriken, ou menm ki se fransè, vire tounen n ap viktim anba nwa, anba blan. Vire tounen nou viktim tout jan, yo antre lakay nou jan yo vle. Nou gen Ayiti la, lè yo antre Ayiti, yo antre pi mal pase se lakay manman yo avèk papa yo te kite pou yo, ou menm pou al lakay yo, ou nan pase mizè, ou nan bout viza, malgre kowonaviris y ap depòte moun antre an Ayiti, e yo menm kite yo di y ap al nan peyi w la san anyen, sitou nou gen yon prezidan sousou, yon prezidan visye ki kole eslik li anba yo. Li pè yo, genlè sèl twalèt yo ta di misye manje, genlè misye ap fòse pou l pa manje l, tèlman misye pè moun sa yo pou l kanpe anba ameriken. Se poutèt sa bagay sa tèlman fè m mal, m pa wè kisa pou m di, m pa wè kisa pou m fè. E nou se poutèt sa n ap mande jistis pou blak sa. N ap mande jistis pou li. Tout moun ki patou nan lemond al kanpe lè jijman pou nou mande jistis pou blak la. Se pa revokasyon polis yo sèlman ki enpòtan, men gen lòt bagay ki plis enpòtan toujou pou ale pou fè misye pase tout rès vi l, ni li menm ni chinwa. Chinwa sa yo soti ansanm avèk kowonaviris kote yo soti, kounye a pou yo pa wè sou ki moun yo vin pran dan, se sou blak yo. Se sou blak yo pa jere kowona ki nan dèyè yo a kote l ye a. Eskize m wi si gon timoun k ap gade paske m tèlman santi m fache, m tèlman santi m enève avèk bagay sa, m pa wè kisa pou m fè. Si m ta wè polisye sa ansanm avèk tout chinwa, tout gwoup ki te la yo, fò se apre m fin di yo 4 verite yo pou m ta santi m soulaje. Men pou sa, m fè videyo sa, petèt yo pa konprann kreyòl, men kanmenm y a gade on lòt jan. Se poutèt sa m ap di ou menm k ap gade videyo sa, on gran mèsi, on gran mèsi. Si sa te fè w mal, w ap di nou nan kòmantè. Ou menm tou kisa w vle fè, kisa w vle fè pou sove koulè nou. Paske de tout fason, ou menm ki nwa, k ap chanje koulè w, se sa yo wè ki gen foli blan. Rete avèk koulè w, Bondye ba w ti koulè w, rete ansanm avèk li. Al achte krèm, al achte sesi pou chanje po w, sa pa ka fè w blan. Ou mèt te wè w blan kon lèt lè y ap filme w parèt blan, se blak ou ye. Blak ou ye devan zye yo. Se poutèt sa m ap mande nou menm ki nwa, an nou fòme de vrè asosyasyon. Yonn ki ka sipòte lòt. Imajine w dèske ou kite peyi w, ou vin viv, ou mèt te fèt la, yo gade w avèk imilyasyon. Kite ou menm ki nwa a, ou parèt nan yon biwo avèk yon moun ki blan, yo pa resevwa w menm jan. Ou menm ki lakay ou, wi pwòp lakay ou, kite w rive nan yon biwo, jan yo resevwa yon blan ki vini, yo moutre w, yo gentan moutre w se pa lakay ou ye, yo se mèt mond lan. Apati de jodi a, m ap di tout moun nèt, tout moun ki se moun nwa, an nou panse bagay yo yon lòt bagay, yon lòt jan. Nwa se nwa, blan se blan. Toujou montre blan lè moun nan lakay li, nou akeyi l byen. Se pou sa, m ap di tout moun yon gran mèsi k ap gade videyo sa a. A la prochèn.